Bonjou, bonswa fanatik Ayiti Devan Nèt yo. Nou pase nan kay la jodi an pou n pote yon ti ribrik pou ou. Tou depan de kote ou pral gade videyo sa. Mezanmi, mezanmi, n ap pale jodi an de DJ Tony Mix. Tony Mix ki se youn nan pi gwo DJ Ayiti konnen. E Tony Mix ke anpil moun konnen sou non Tony Mawochèk de son vrè non. E n ap fè w konnen jodi an, Tony Mix gen anpil pwoblèm, ta sanble ke Tony Mix rive separe avèk madanm ni. Mezanmi, n ap pale de Tony Mix yon ti kras, nou p ap fè tout biyografi l nèt. Tony Mix se youn nan pi gwo DJ peyi a konnen, m redi l ankò. Li kowopere avèk anpil atis entènasyonal tankou Don Miguelo. Single sa ki se Jodi a pa demen, kowopere avèk Damako ki se yon gwo atis jamayiken. Nou konnen Damako te fè youn nan pi gwo mega hit ki te genyen nan dancehall la ki se I Love My Life. E n ap fè w konnen jodi an, Tony Mix sa nan pwoblèm. Ok, n ap kite sa la jodi an pou n antre nan manman koze a. Nou p ap rete nèt sou biyografi Tony Mix. Madanm Tony Mix ki se Baby Sland monte sou kont IG li deklare ke aprè 17 an, li deside mete yon fen nan relasyon an. Bon ok, kounye a tout moun ap poze tèt yo kesyon, kisa ki pase ki ta fè ke aprè 17 an pou madan Tony Mix ta deside bay vag nan relasyon an? Èske se twonpe DJ a twonpe l? Èske se kou DJ a ba li? Nou konnen gason ayisyen sa gen sa pou mès bay fanm kou, bay fanm chaplèt. Men nou te fon pase sou kont IG madanm Tony Mix pou nou te kapab wè kisa li deklare. Ok, lè nou rive sou kont IG madanm Tony Mix, nou wè ke li ekri anpil koze, anpil bagay. Nou te jis pran san nou, pran tan nou. Li te ekri tout dosye sa yo an franse, nou menm nou pral pran san nou, pran tan nou pou nou pote tout dosye sa yo ba ou an kreyòl. Nou konnen majorite ayisyen pale bon kreyòl, jodi a n ap fè sa pou yo an kreyòl. Madan Tony Mix monte sou kont IG l, li di ke aprè 17 an, mwen chwazi ale. Desizyon sa se pa yon desizyon mwen pran avèk ni emosyon, ni enpilsyon, se pa yon desizyon m kouri pran tou, e se pa yon bagay ke n sipoze pran alalejè. Pwoblèm nan se ke mwen bouke avèk mank de respè. Bon, èske se lè DJ ap pale avè l, li joure l, èske se betiz, nou konnen Ayisyen renmen di betiz tou, èske se kèk bagay ki deplase DJ a di l oubyen se ton an lè DJ a ap pale avè l li anplwaye a ki pa bon. Bon nou pa ka tèlman antre fon. La n ap gade tou li di mwen bouke jennen. Lè n di m bouke jennen an, ta sanble ke lè li avèk DJ a, DJ a pa rete sou li. Li jis rete l santi l jennen nan mitan, swa nan mitan moun, swa oubyen swa an prive. Li deklare tou ke m bouke twonpe. Lè m di bouke twonpe a nan sans sa vle di li bouke avèk twonpri yo. Sa vle di DJ a abitye twonpe madanm ni. Bon, nou konnen ke DJ a popilè anpil. Nou konnen ke fi modèn yo, yo renmen gason ki popilè. Èske se twonpe nan sans pale avèk lòt fi oubyen se twonpe nan sans kouche avèk lòt fi, nou pa vrèman konnen. Li di, m bouke tolere konpòtman ke m pa t sipoze janm tolere depi oparavan. Waw, sa vle di nou santi ke anndan relasyon sa, gen anpil bagay ki fèt ki pa t janm bon. Ok, li di tou, pou nou ale pi lwen, madanm Tony Mix, sa se nan vwa madanm Tony Mix m ap pale la, li di m pa mande m plis detay. M pa vle nou bay avi, m pa vle ke nou pale de yon sitiyasyon ke nou pa konnen. Paske ankenn nan nou pa t la pandan nwit kote ke m ap kriye, kote ke m ap pran imilyasyon, kote ke m ap andire mank de respè an prive e an piblik. Li di m non m te rive trennen nan mansonj. Gen anpil rimè ki fè sou rezo sosyo an ki fè konnen ke e ke anpil moun kreye e ki fè gwo eko tou ki pa t gen plas yo. Men mwen rete nan silans mwen, mwen pa janm pale de yo. Men a DJ a dirèkteman, tout sa se madan Tony Mix k ap pale, li di a DJ a dirèkteman, m vle fè l konnen ke m pa regrèt anyen. Chak chapit nan vi sa, se li te vrèman manifik e se sa ki te rive bay pitit gason nou an tou ki se Sheldon, ki se youn nan pi gwo benediksyon ke mwen jwenn pou tout lavi m. E nan Shelton tou m jwenn rekonfò lè m gade li menm k ap grandi, m ap gade l k ap souri e m ap gade inosans li tou. Mwen espere ke yon jou ke pitit mwen an ap vin yon vrè gason ki kapab admire e moun ki ba l respè e yon moun ki konn ap kòman pou l dirije, ki ap konn kòman pou l dirije avèk responsablite e entegrite tou avèk respè. E sèl bagay ke mwen swete pou pitit gason mwen an se ale vers l'avant. E pou pitit mwen an, m ap di l tou li menm, m vle fè l konnen ke mwen renmen l, mwen te toujou renmen l e m ap toujou renmen l. E mwen vle fè w konnen ke m ap fè tout sa m kapab pou m kapab pwoteje w e cheri w. M ap fè tout sa m kapab pou m elve w byen nan lanmou ak stabilite. E m ap pran san m, pran tan m pou m ansenye w les valeurs. La, lè l pale les valeurs la, nou gentan santi se valè moral e avèk etik. Li di, m ap ansenye w responsablite, respè e entegrite tou. M ap fè an sòt ke ou vini yon vrè gason ki kapab dirije avèk bonte e avèk fòs. Yon gason ki pi bon ke egzanp ke yo te ba ou yo. E a fanm, li di a ces femmes qui n'ont pas honte, la l ap pale avèk de fi Tony Mix konn twonpe l yo. Li di, m swete ke nou pòte nou byen avèk Tony Mix e m swete nou ba m plis respè tou, e m swete nou bay tèt nou respè tou, e m ap fè an sòt ke mwen pa janm rivalize m avèk nou. Sa se pou madanm Tony Mix al pi lwen, li vle fè konnen ke li p ap antre nan challenge avèk ankenn fi ke Tony Mix te twonpe l. Sa vle di li vle kenbe tèt li wo. E li vle fè konnen tou ke m p ap rabese m devan pèsonn. E malgre tout sa ke mwen andire, tout sa ke m sipòte, m ap toujou rete diy e m ap toujou rete an silans pou m kapab pwoteje lapè ke mwen gen. Li fè konnen tou, sa ki pi enpòtan pou mwen kounya, se pitit mwen, entegrite m, epi osi lontan ke m kapab, m ap fè tout sa m kapab pou m pwoteje tout sa yo. Men, silans, yo konfonn silans mwen avèk feblès mwen. Sa ke yo pa t sipoze janm konfonn, men kounyela, mwen chwazi tèt mwen, mwen chwazi lapè, m chwazi gerizon, m chwazi stabilite, m chwazi yon avni avèk respè, yon respè m ap genyen pou tèt mwen e pou lòt moun tou. Si toutfwa nou pa ka soutni desizyon sa, silvouplè, fè silans. Sa m sot li pou nou la, mezanmi, sa se deklarasyon madan Tony Mix. Nan deklarasyon madan Tony Mix la, nou kapab wè aklè ke anndan relasyon an, li vle fè konnen ke li pa t janm vle pale, li rete an silans de fason aske pou l te kapab pwoteje entegrite l, pou l te kapab konsève lapè ke l genyen. Nou vle fè w konnen tou gen anpil moun, sa ki enpòtan pou yo se lapè. E nou santi tou li pale de twonpri, e jan l pale la, l pale de fi Tony Mix konn abitye itilize pou l twonpe l yo. Li di fi sa yo, m swete ke nou rete avèk Tony Mix, e m swete ke n gen respè pou tèt nou tou. M pa gen pou m bay plis detay, e m ap fè yon jan pou m rete an silans. Li dedye yon bèl mesaj avèk pitit gason l lan tou ki se Sheldon. Li di ke m ap fè tout sa k posib pou mwen grandi w nan respè, pou m ansenye w les valeurs morales. Waw, sa se yon bèl fraz. Lè l di valè moral e etik, nou gentan santi ke se yon timoun ke li pral leve, li pral montre l kòman pou l trete moun, pou l respekte moun. E lè l gen yon fi tou, pou l pa twonpe fi a jan DJ Tony Mix konn fè l la. Waw, medam e mesye, m t ap kontan pale plis sou dosye a, men se tout sa nou gen pou kounya. Men anpil moun tou ap poze tèt yo kesyon, èske se pa buzz k ap fèt? Paske nou konnen ke DJ a li vrèman popilè, li gen plis ke 15 an depi li rete on the top, li rete anlè, li pa janm desann depi an 2010, DJ Tony Mix ap kraze tout yon sistèm. Bon, n ap kontinye swiv pou n gade èske se pa buzz k ap fèt, paske DJ a gen anpil bagay an pèspektiv, sa ka rive li bezwen plis fan, li bezwen plis views, epi li kreye yon buzz avèk madanm li. Men, jan m di nou an, ann kontinye gade sa k pase. Nenpòt bagay ki pase, m pwomèt nou m ap retounen sou Ayiti Devan Nèt ankò pou m pote kontinite yo pou nou. Mèsi anpil, mesye dam.